Hello, kòman nou ye? Sa fè lontan ke nou pa, nou te fon kanpe nan travay la paske m te gen kèk ti difikilte. Men nou retounen, nou retounen pou nou vin travay pou ou, pou nou pote enfòmasyon yo pou ou, pou nou pote sa k ap bon pou ou. N ap di ou mèsi pou fidelite ou dèske ou toujou rete ansanm avèk nou, ou toujou rete konekte ansanm avèk nou, ou toujou rete avèk chanèl la. Mèsi pou konfyans ou fè nou, paske ou deside rete ansanm avèk nou pou ret tann travay nou yo. Mèsi paske ou menm ou toujou gade videyo, mèsi paske ou toujou pataje yo, ou envite zanmi w abòne. E m ap mande w pou toujou kontinye fè sa. Jodi a nou vini avèk yon videyo pou ou. Videyo a baze sou kòman ou kapab envizib sou stati ou. Sa vle di sou stati WhatsApp ou, ou ka enpeche moun wè yon moun wè yon bagay ou ta vle poste, ou pa vle yon moun, ou gen yon moun ou pa vle wè, kòman ou kapab ba l miwa a nan bon sans jan moun yo di a, ou ba moun nan miwa, sa vle di ou montre, ou pa kite moun nan wè estati sa. Oubyen se men tèl moun ou ta vle pou ki wè l, se li menm ou bay aksè a wè li. Ebyen se videyo sa nou pote pou ou jodi a. N ap pran poz la, n ap tounen talè. Nou retounen pou videyo a, jan nou te di w la, videyo a baze sou kòman ou kapab bay yon moun miwa sou stati WhatsApp ou. Mèsi pou fidelite w, mèsi dèske w te pran pasyans jis pou te kapab tann nou antre nan videyo a. W ap antre nan WhatsApp imedyatman. Lè w fin antre nan WhatsApp, w ap prale nan bò stati a, jan m fè a la. Kounye a w ap prale nan 3 ti pwen sa la ki epi ou peze sou li. W ap wè anlè a la ki di privacidad de estado, sa vle di privasite de estati, ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, si w vle, ou kapab ale la. Ou ale la. Kote w wè m ale a, kounye a la retounen anba la, paske mwen te gentan oke. Ou wè m, ban m retounen pou w kapab wè. Ou wè m ale nan compartir solo con, sa vle di pataje sèlman avèk. Ou wè gen 3 ti pwen, continue. Kounye a la, ou ale ladan l la. W ap wè sèl moun mwen pataje ansanm avè l la ki se mennaj mwen. W ap wè kote l di my life la. Tout moun sa yo ou wè ki pa gen ti tchèk sa, se ke yo pa ka wè stati m. Kounye a, si w bezwen moun pou ki wè la, w gade sa, ou wè egzanp Abdonel, ou bay ti, ou peze la, ou bay ti tchèk la. Ou wè egzanp Aisha, ou bay ti tchèk la. Alright, m gentan sou 3 moun la. Si w ap gade anlè a la, kote anba compartir la, w wè di 3 contactos seleccionados, sa vle di 3 kontak seleksyone. Si w vle tout tou, w ap gade yon ti flèch sa la, yo seleksyone tout, ou wè. Kounye a la lè w fini, kounye a se si se yon sèl moun ou vle oubyen 2 moun, kounye a w prale la, epi ou chwazi moun nan, tankou wè m chwazi mennaj mwen an la ankò. Epi. Se tout sa, se pa anpil bagay, nou pa oblije fè videyo a long paske se pa anpil bagay. Epi fini ou fini ou peze anba a la nan ti flèch sa la, se tout, moun nan pap ka wè estati, se sèl moun ou seleksyone a kap ka wè li. Mèsi paske ou te pran pasyans pou gade videyo sa. Nou panse ke videyo a ap sèvi w. Pataje l, envite zanmi w abòne, fanmi w abòne. Konsa nap vin avèk plis bagay pou ou. Mèsi anpil.